tout anfòm. M konnen ke nou tout fin abitye avèk vizaj sa. Depi nou wè vizaj sa, nou gentan konnen se Diane Recette ki nan kay la. Jodi a, kisa nou pral fè ansanm? Se yon manje ayisyen, yon ti manje ayisyen byen gou, byen fasil, byen rapid. Se diri blan, sòs poul di epi sòs pwa kongo vèt. Ann al fè ti manje pa nou an ansanm avèk Diane Recette. Tchaw, tchaw, tchaw! Mwah! Bizou! Koukou! M espere nou pa dekonekte, nou rete ansanm avè m. Mwen pral prepare yon ti poul di sòs pwa kongo vèt epi diri blan. La n ap gade poul mwen gentan fin lave, li chode epi mwen pral tranpe l. Sa se poul mwen an, mwen ajoute tout epis ladan l la, si w ap gade, w ap wè ke li gen moutad, li gen paprika, ti bouke gani, piman, epis ke mwen blende, epi mwen mete koulkouma, tout kalite epis ke nou konn wè nan videyo m yo, se yo mwen ajoute nan poul mwen an. La mwen fin melanje vyann mwen an avèk tout epis ke m te montre nou yo, epi mwen pral kouvri l, m ap mete l swe nan epis pou anviwon 5 minit avan ke m vide dlo nan vyann mwen an. Mwen gen vyann mwen an ki gentan pran bèl koulè, epi m ap ajoute pat tomat ladan. Mwen pa bwase l pou li pa kraze. Mwen jis ajoute pat tomat lan sou kote l, epi m ap fonn pat tomat lan. Lè pat tomat lan fin fonn, m ap ajoute l nan vyann nan. Mwen mete pat tomat la konsa, se jis pou m evite vyann mwen an kraze, pou m pa pase kiyè ladan l. Mwen fin ajoute pat tomat epi mwen fè vyann mwen an pran koulè avèk pat tomat la. Lè sa, m ap ajoute yon ti dlo nan vyann mwen an. Mwen fin mete dlo, epi mwen p ap brase l, m ap kenbe chodyè a la, mwen souke l. Epi m ap kite l bouyi. La m gen sòs mwen an ki bon. Kisa m ap fè? M ap ajoute zonyon avèk piman dous nan sòs mwen an. Mwen fin ajoute zonyon ak piman dous. Epi m ap souke chodyè a. Mwen souke chodyè a. Epi m ap kouvri l. M ap kouvri l. La m ap mete yon ti sèl, m ap tann li bouyi pou m ka ajoute bè avèk magi ladan l. Mwen renmen lè fwa li bouyi avan pou m mete bè avèk magi. Sa. La m ap ajoute bè nan pwèl mwen, mwen ajoute bè epi mwen mete magi. Epi la m ap ajoute yon demi kiyè sik nan pwa mwen. La se jan n ap gade a, sòs mwen bon, pwa m bon, diri m bon, se manje sa yo ke mwen t ap prepare ansanm avèk nou. N ap wè trè byento nan yon pwochen videyo. Tchaw, tchaw, tchaw!